Makomè, mwen p ap janm kapab fin di w mèsi pou sa w reprezante nan vi mwen menm avèk Annie, ki se fiyèl ou epi sè ou tou. Ou te toujou reprezante yon manman pou Annie, depi nan vant jiska dènye jou l ap kite Ayiti. Mwen avèk fiyèl ou chwazi moman sa a ki se fèt lanmou pou nou fè w konnen ke nou vrèman rekonesan, lanmou nou pou ou se yon bagay ekstra. Nou chwazi moman sa a pou nou fè w souri, pou fè w kontan malgre m konnen w vo plis ke sa. Mwen vle di w pa chanje, rete bon moun ke w ye a, nou renmen w anpil. Makomè Babine e Annie pitit yo. Joyeux Saint-Valentin. Mèsi makomè, mèsi Annie. Wouyy, mèsi, mèsi bokou, mèsi. Ok.